Pastè pase la. Dyak pase la. Fidèl pase la. Ou pa konn moun ki pase isi a, ti gason. M te avèk yon pakèt gwo moun wi. Dyak! Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Ebyen papa, m kontan wi. Nou pa kite non la. Ti to a pa te Non, non, se jisteman yon vizit nou te pase ba ou, ou konprann. E lòt semèn si te vin ankò. E pa pwoblèm non gason. Ou konprann? Lòt semèn. Pa pwoblèm. Ok papa. Dakò. Ebyen ok. Ok, m kontan. Madanm, mete fanm nan fanm ou pou fè sa wap fè a paske mesye a wè timoun pa enpòtan pou li nan fwaye a. Si timoun te enpòtan pou li, li tap fè tout fason poul gon timoun ansanm avèw. Men m konnen e fanm ou ye, wap fon fason pou gen timoun avèk mesye a. Men se paske men m pa viv isit. Si m tap viv isit, m tap la pou m baw sipò pa m, pou m ede w. Men m pap la, men m konnen ou ka met fanm nan fanm ou pou gen pitit avèk mesye a. Ok zanmi m, m wè kote w ye, se nan enterè m ou ye. Men ou pa bezwen enkyete w. Ou pa bezwen enkyete w, m ap rezoud tout pwoblèm. Ou mèt kite l. Kit li vle, kit li pa vle, m ap gen timoun kanmenm. Ok? Se fanm mwen ye, byento w ap tande rezilta. Ok zanmi m? Bon, makomè, m ap tou arete nou. M espere jwenn bon nouvèl trè byento. Enben, ok zanmi pa m, ou pa bezwen enkyete w, m garanti w sa, w ap jwenn yon bon nouvèl. Ebyen, ok pridan. Kòman w ye la frè m? Anfòm. Anfòm? Ok. Sa m pa ka konprann bagay sa menm non. Nou al kay madan Dyak la, li ba nou yon pawòl. Li di ke li bezwen yon pitit. Dyak la tou li di nou li bezwen yon pitit. Genlè sa nou te panse a e pa sa non. Paske m pa kwè si yo t ap bezwen yon pitit pou madan Dyak la ta pral bezwen pou l jete l. Sanble sa nou te panse a e pa sa. Menm mwen, e sa k ap plede vin nan tèt mwen depi lè nou sot kay madanm Dyèk la avan yè, paske, kijan bagay sa fèt konsa menm? Si yo toulede a bezwen yon timoun, epi tou, nou menm menm nou panse madanm Dyèk la ansent oubyen nou jete pitit la, kòman bagay sa fèt? Genlè sa nou te panse a e pa sa. Bon, tann dat ou sòti la, se kounye a ou chwazi rantre? Bon, sa m t al regle a, fòk mwen te al regle. Paske, jan m wè w ye nan kay la, w ap bay tèt ou pwoblèm nan, fòk m te al regle sa. M te fè w al konsilte doktè demen an. Lè m rive, sa m wè, m pa gen bouch pou m pale. Si w wè m retounen an vi la, se le sang de Jésus k kouvri m ki fè w wè m tounen an vi la. Ok? M ap di w sa jodi a. Ou wè si se pou doktè sa, doktè demen sa, sa m wè a, kote m sot antre m wè m antre lakay yon dyab pi si se pou li menm, m pito fè vi m san pitit. Ou tande sa m di w la? M pito fè vi m san pitit si se pou doktè demen sa. Ka dyab sa m wè w cho pou li a. Si se pou li, m pito fè vi m san pitit mwen menm. Ok? E m p ap pale sou sa ankò. Antouka, bagay sa yo genyen y ap kache nan fwaye a fò nou dekouvri l kanmenm. Ebyen, li fasil a dekouvri wi. Paske si madan Dyak la se zanmi tonton, pandan li vini lakay ou epi ou menm w ap sive l, ou tande sa l ap di. Epi Dyak la menm se zanmi frè m. Pandan li lakay la, li ap pale, m ap tande sa l ap di epi tou. Lè a n ap tou devwale sa vre. Byen jwe misye. Bon ide wi, pa vre? Yes. N ap pran yo kanmenm. Fò m konn sa y ap kache a kanmenm. M ta renmen konnen tou wi mwen. Oh. Bagay konsa pa ka pase nan fwaye pou nou pa konnen. Fò m konnen monchè. Jackman Love, ou serye? Sa vle di tout tan sa ke ou fè deyò, t al regle yon bagay ou te sipoze al regle, se nouvèl sa ke ou pote ban mwen? A ki kè ou vini, ou kanpe devan m pou w ban m yon nouvèl konsa, Jack Menlove? Èske omwen kè w konn sansib pou mwen? Pa gen pwoblèm, kòm ou di ke w ap fè vi w san pitit, si se pou kondisyon doktè sa, ebyen oke. M pa gen oken pwoblèm avè w. M garanti w, w ap fè vi w san pitit, mwen menm, pe enpòt solisyon an, m ap gen pitit. W ap fè vi w poukont ou si se konsa. Gen sa wi. Jack la. Ah, Jack la, antre non Jack la. Mwen la wi Jack la, kòman ou ye? Ok, chita non Jack la. Menm frè Alex, franchman, bagay sa m pa ka konprann li non. Paske menm sè a ki pale avèk madan Jack la, li pran nan lève a li antre. M pa wè kiyès ki pral pale avè l la ankò non, m pa konprann li. Kòman ou ye la mesye? Ebyen, gras a Dye, mwen la wi, m ap rete wi, Jack men ou ye, kòman? Ou t ap konn jan ou la? Ou konnen, gen nèg t ap tande yon ti bagay la, ou konprann, dèfwa lè w lakay ou, ou p ap fè anyen, ou konprann, ou poze w, w ap distrè w. Se sa. Se sa, wi. Kòman lòt bagay, tout bagay anfòm? Gras a Dye, Jack la, nou la, n ap lite, gras a Dye, n ap lite. Men, n ap lite. Men, e bò kote pa w, kòman sa ye? Konnen, pwoblèm sou pwoblèm. Pwoblèm. M pa konn dire pwoblèm. E jan m wè pwoblèm yo genlè ap ogmante plis. E vre? Wi, genlè pwoblèm yo ap ogmante plis. Monchè, m eseye konprann ou Jack la. Monchè, byen ke ou sonje ke m t ap ekskize m oprè de ou menm, ou konprann, donk m te mande w pou te padone m pa le fèt ke pou jan bagay yo vin ye, e sitou pou mwen avèk madanm ou, donk m kapab di w sensèman konsyans mwen touche. Ou konprann, donk konsyans mwen touche mwen, m santi ke yon bò m gen kilpabilite a, ou konprann, donk m santi se kòmsi se mwen ki koupab. E jiska prezan m kontinye ap mande w anpil eskiz, e paske m pa t konnen si se te konsa bagay yo t ap ye, paske lè m te mennen w vrèman kay medsen an, m te di w son nonm ki gen de men, men m pa t konnen si se son nonm ki te gen pil bagay sa yo lakay li, ou konprann, bagay jan yo di l nan langaj dyabolik la, ou konprann, pil bagay tankou ba ti pla sa yo lakay li, m pa t konnen sa, ou konprann, e lè m rive m wè, m wè bagay yo vini, ou konprann, se sa k fè ke m vin santi ke konsyans mwen trè repwoche mwen, donk m kontinye eskize m oprè de ou menm, oprè de fanmi an. Bon, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Ya monchè, jan w pale a, tout sa yo, m te gentan konnen yo deja. E lòt jou, dyak la te pase lakay la, li t ap pale sa ansanm avè m. Bon, m te ba l konsèy pou ke l te pote bay madanm li. E anplis tou, sè a m te pase lakay la tou, m te voye l kot madan dyak la. M te di kòm madan dyak la se bon zanmi l, m panse si toutfwa l pale ansanm avè l, l ap jwenn plis esplikasyon de sa. Ou konprann? Kidonk, jan w ap tande bagay yo, se tèt chaje. M panse madan dyak la ka fè yon lòt vòltefas pou ke tout bagay ka reprann. Paske vi sa a, ou konprann, direksyon sa a madan dyak la pran an, se pa yon bòn direksyon. Ou konprann? Frè mwen, ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. Vrèman. Rezon paske se yon fason ou t ap chache pou wè si w te ka ede m rekipere seri de bagay. Ou konprann? Sa vle di se pa fòt ou. Sa vle di se ede ou t ap chache ede m. Men si sa vire konsa, m pa ka ba w pote chay. Ou konprann? M pa ka ba w pote chay. Sèlman m konnen Bondye konn tout bagay. Ou konprann? Bondye konprann tout bagay e Bondye p ap kite m tonbe nan sa. Paske Bondye konnen m ap goumen anpil pou sa pa rive. Konprann? Sa vle di m pa ba w pote chay. Men sèlman mwen gen yon pwoblèm pandan m vin kote w la la, ou se zanmi mwen, ou p ap janm pa zanmi m. Mwen gen yon ti pwoblèm, ta sanble ke gen yon moun k ap moute tèt madanm mwen. Paske Lè m sot travay, madanm nan te konn kite manje pou mwen, nou chita sou menm tab, n ap manje. Pa gen bagay sa yo ankò. Madanm nan se annik vini, mete manje sou tab la, si m vle l m a pran l. Li konn pa menm di m si gen manje. Ou konprann? Konn pa menm di m si gen manje la. Bon, pou mwen menm madanm nan bliye si Bondye egziste. Men sèlman m konnen Bondye gen pou chanje tout bagay. Wi, wi, e sa, e sa. Fi a, bon, mèt di w, fwaye a tèt anba. Depi lè bagay sa, madanm mwen se yon sèl bagay li gen devan l. Madanm mwen pa gen de opsyon devan l ke se mennen l kay medsen an pou l fè pitit la. Ou konprann? Bon, lè m rive, m te wè jan de bagay sa yo, m pa t janm kondane w. Sèlman m te met jenou m atè m priye. M te mande Bondye padon. Paske m gentan wè m pa t dwe mete pye m nan yon bagay konsa. Enben ok, antouka m konprann ou Dyak la, donk mèsi piske ou pale konsa. Donk men kanmenm m ap priye pou ke menm amou sa ki te anndan fanmi an, ou konprann, pou ke menm amou familyal sa kontinye anndan fwaye a, paske m pa ta vle fwaye a kraze. Ou konprann? Non, avèk Bondye m nan, avèk Bondye m nan, m konnen anyen pa ka kraze. Ok, sèl sa m espere frè m, m ta swete tout bagay gentan rezoud anvan ke pastè vini. Ou konprann mwen? Enben ok ma sè, pa gen pwoblèm. Ebyen dakò, m te kontan pale fon ti pale avè w. Dakò ma sè, fè pridan. Ebyen ok. Mwen vini la, se jis pou ka al pale avèk madanm nan pou mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Pou ka al fè madanm nan konprann ke doktè ke ou te konnen an, doktè sa kounye a li oryante l vè la majik nèt. Sa vle di tout bagay chanje pou w jis pale avè l pou l retire afè doktè demen sa nan tèt li. Paske m konnen w ka fè sa. Konprann? Rann mwen sèvis la frè m. Ebyen ok, donk m tande tout sa ke w di. Donk depi se nan sans ke w pale an, pou ke ou menm avèk madanm ou pou nou kapab reganye menm souri sa ke nou te gen oparavan, m prè pou m fè sa pou nou. Wè sa m di w lan pa gen okenn pwoblèm. Ok Dyak la? Donk poutèt pou nou kapab gen menm amou sa ke nou te gen an. Ok? Paske m ta renmen menm amou sa kontinye. Pou nou kontinye viv jan ke n t ap viv. M prè pou m fè sa. San okenn pwoblèm. Frè m, m konte anpil sou sipò w. M konnen dyalòg ou menm avèk madanm mwen ka chanje tout bagay. M konnen sa, tout bagay ka chanje. Wi, wi, pa gen okenn pwoblèm. Bon, m p ap rete non frè m. M prale, se sa sèlman m te pase di w. Dakò, dakò Dyak la, pa gen pwoblèm. N ap fè tout sa k posib. Bondye avè w frè m. Ebyen ok, mèsi, mèsi Dyak la. Ok. Yo, James. Ye bro. Ou kwè Johnny serye avèk sa l ap di avan yo, bro? Paske misye ap di ke pou l pase nan gran lakou pou l al jete dlo, man. Yo, sa w panse menm, bro? Yo, bro, m pa p ba w manti. Misye di l ap fè yon bagay, l ap fè l wi. Paske fanmi misye pa piti. E yo soti nan gran lakou. Nou menm nou p ap fè bagay sa yo paske nou menm nou pa konnen yo. Men, depi misye di l ap fè yon bagay, l ap fè l. Ou mèt kwè m wi, bro. Kwè nan sa m di w la baz. L ap ret swiv menm. Ti mal, sa w wè a? Genlè fenk atake, sa k pase? Oh oh! Bòs Nenel, bagay sa resi twòp pou mwen. M pa ka sipòte ankò bòs Nenel, sa resi twòp pou mwen wi. Kisa, sa k pase menm? Sa w gen? Sa k pase? Bòs Nenel, si m ta di w ou pa t ap kwè. Sa w konn Jack la sot di m la? Jack la sòti l fè yon pil tan deyò, lè l vini, l ap rakonte m ke li sot rankontre doktè Demen sa. Sa k pi mal la bòs Nenel, Jack la oze li di m ke si se pou doktè Demen sa, li prefere mwen san pitit. Bòs Nenel, franchman, m pa konn sa pou m fè nan ka sa. Se sa k fè m vin kote w bòs Nenel, paske m konnen se sèl ou menm ki ka ede m nan pwoblèm sa bòs Nenel. Tanpri, pa kite m wont non bòs Nenel. Gadon tenten, ti mesye sa gen la. Mesye m gen news pou nou, m gen news pou nou, m gen news pou nou. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Mesye m gen news pou nou, m gen news pou nou. Nou sonje m t ap pale nou de yon moun mwen jwenn k ap mennen m kote yon moun, fè m jwenn solisyon a tout bagay nèt. Mesye, m jwenn yon bon moun, mesye. Misye mennen m kay yon moun ki ban m tout bagay kat sur tab, mesye. E jan m ap swiv misye a, mesye, misye lèd anpil, mesye. Sanble sou misye yo gade yo kreye dyab, mesye. Misye di l ap fè m jwenn tout bagay nèt kat sur tab, mesye. E misye fè m konprann ke l ap ban m bon sèvis, bon travay. E l ap menm fè m moute an pwomosyon, mesye. Bagay serye nèt. Kisa? Pwomosyon menm? Jan w tande l la. Se vre ke se mwen ki te akonpanye Jack lan pou ke m te mennen l kay doktè a. Donk pou ke vrèman e Bondye te ka pèmèt ke e wi pou Jack lan te ka ale konn doktè alò konn doktè a byen antandi. Ou konprann? Donk sa vle di ke lè m rive m wè doktè a li chavire nan yon lòt mond. Sa vle di ke doktè ke m te konnen avan an m vin wè se pa menm doktè a. Èske w wè sa m di w la? Kidonk, e dyak lan, rezon, sa k fè m ba l tout rezon, se paske ou konnen dyak lan, m wè l gon liy levanjil ke l ap swiv. Èske w wè sa m di w la? Sa vle di, pa rapò a liy levanjil sa a m wè dyak lan pran an, sa vle di ke m wè dyak lan li gen tout rezon l. Ou konprann? Se sa k fè ke mwen menm, nan dosye sa a, m oblije, m lave men m byen nèt. Èske w konprann? M lave men m byen nèt nan dosye a, m oblije, se konsa paske m pa ka kòmsi fè anyen pou ou nan dosye a, m oblije lave men m byen nèt. Bòs Nènèl, ou konnen se ou m genyen. Bòs Nènèl, nan sitiyasyon m ye la, eseye mete w nan pozisyon pou w konprann mwen. Paske m konnen ou ka konprann mwen ase fasil. Paske ou viv doulè yo. Madanm ou te nan menm pwoblèm avè m. Se paske w te santi l ap soufri twòp. Ou menm, antanke yon mari, ou te pran responsablite mari w, ou te fè sa k esansyèl la. Bòs Nènèl, se ou m genyen, se ou kòm dènye, dènye moun ke m mete espwa m sou li ki kapab ede m, Bòs Nènèl. Tanpri, Bòs Nènèl, fè tout sa. Bòs Nènèl, tout sa w mande m, Bòs Nènèl, m ap fè l pou ou. Bòs Nènèl, tanpri. Ah non, non, Bòs Nènèl. M gentan lave, m gentan lave men m sè, m gentan lave men m nan dosye sa. Bòs Nènèl, silvouplè, ede m, Bòs Nènèl. Tande m, tande m. Se vre ke ou ka lave men w nan dosye a, men ede m, fè yon esepsyon pou mwen. Dayè, Bondye pa enjis ke sa non. Ou panse l t ap kite m soufri konsa? Bondye se ou l mete sou chimen m pou l ede m wi, Bòs Nènèl. Bondye konn doulè m, tanpri. Bòs Nènèl, oh Jezi. Bòs Nènèl, tanpri aksepte ede m, paske m pa gen lòt solisyon. Bòs Nènèl, m soufri twòp. Bòs Nènèl, oh Bòs Nènèl, tanpri chwazi ede m, paske m bezwen pitit la plis ke jamè. Nènèl, men moun legliz yo ou wè la, y ap gade m mal, yo fè m santi m sèl, y ap rele m manman Milèt, y ap fè tripotay sou mwen. Bondye pa enjis, l ap padone m menm si m ta dezobeyi. Mwen tande w, sè m, mwen tande w. Men kite m di w. M pa pwomèt ou ke m ap ede w non. Ou konprann sa m di w la? M pa pwomèt ou m ap ede w, men m ap wè kisa ke m ka fè pou ou. M pa pwomèt ou, ou wè sa m di w la, a 100 pousan, men m ap wè kisa ke m ka fè pou ou. Oke? Ben oke, bòs Nènèl. Dakò.